Hi, welcome back to Jack TV, one of the best TV station online. Kounye a la, show sa la, we talking about the show how to develop Haiti. Topic ke nou fin pale la, kounye a nou pral pale sou yon topic de fire department. Ayiti bezwen fire department. Si kon gon dife ki te plase la, guess what? Son sèl de, petèt ou si gen de twa machin ponpye. Kote sa, si gon gwo dife ki de, si gon de dife ki debloke nan de twa zòn, e bon, yon sèl zòn dife a debloke. Sa k pral rive la? Lòt zòn nan pral oblije pran dife. Lòt la p ap, ou p ap ka sove lòt moun yo. Ebyen, se sa k fè nou bezwen bon jan fire department, kijan nou sipoze build fire department. Tout sa se lè kòb taks peyi a ap rantre, peyi a sipoze fè bèl fire department, hire moun, ba moun travay fire department, pou yo kapab fè tout bèl bagay sa yo. Nan fire department, se kote nou sipoze fè fire department sa. Fire department nan plizyè lòt kote. Paske se pa sèl kapital la ki merite fire department. Paske se pa sèl kapital la ou aksidan dife gen dwa pase rive. Nan kapital la, si w gade sèlman, si w petèt ou kapab di se Pòtoprens sèlman ki gen fire department. Lòt peyi yo tankou Gonayiv, Okap, Jeremi, Jakmèl, tout lòt kote sa yo, Pòdepè, e lòt kote sa yo, yo bezwen fire department tou. Sa vle di yo sipoze gen fire department pa yo tou, pèsonèl fire department. Chak teritwa sipoze ta kapab gen fire department pa l. Avèk sistèm sa, kounye a la, si gon kèk dife ki pete, moun ap kapab fè trè pi fasil. So nan fire department, m pa rete anpil nan fire department, paske nou deja wè kisa fire department ye. Se pou si gen kèk dife ki deblake tèl kote, se emergency, gwo ka aksidan de fire, de dife, pou nou ka gentan kapab fè sa n ap fè a sou fire department. Ebyen, se la n ap rete nan Jack TV. Stay tuned in Jack TV, click on more click.